ti bigi. Gwòg la fini, men. Fè yon lòt boutèy ankò, monchè. Sa w di? Sa pou m fè? Fè yon lòt pase achte yon boutèy ankò. Ou genlè bliye. Plan ti machann nan. Ah, plan ti machann nan, ou genlè bliye l. Ki bagay plan ti machann ke w ap pale la? An palan de direktè Laurent. Sa k direktè Laurent? An pandan w ap di kiyès direktè Laurent sa? Gen de kote w ale y ap di w gen pwoblèm sinyal. Gen pwoblèm kouran. Wè ak direktè Laurent pa gen afè o pwoblèm sinyal. Jan m wè la direktè Laurent se li ki mèt beton an. Wi, li pa gen sinyal pou l ba w kòb non. Ou konn bagay ap di w gen pwoblèm sinyal, o fon ti chita, jamè. Si direktè Laurent pa bezwen sinyal pou l peye m, enben m ap lage m nan plan ti machann tou. An palan de direktè Laurent. Wi, direktè, m pral jwenn direktè Laurent. Ann ale. Ou menm ki se biznismann, ou se komèsan, ou gen ti biznis, gwo biznis, si ou pa vle fè fayit lè awousa rale lajan w, ebyen lage w nan plan ti machann. Nou gen plan 1 jiska 10. Men kòman plan yo repati. Si jodi a premye, w ap bay 1 dola. Le 2, w ap bay 2 dola. Le 3, w ap bay 3 dola. Pou plan 10 la, se toujou menm bagay la, menm garanti a. Si jodi a premye, w ap bay 10 dola. Le 2, w ap bay 20 dola. Le 3, w ap bay 30 dola. Pou jiskaske w rive 30 oubyen 31 nan mwa. Nan zafè lè w al labank y ap mete w chita, o wi m gen pwoblèm sinyal la, enben avèk plan ti machann sa a fini. Avèk yon sèl kout plim, men lajan w. Youn di lòt, mache prese a pran lari, men plan ti machann. Direktè Laurent, sa a bon wi! Pou tout kontak, rele kounya nan 48 43 66 92, 48 43 66 92. Men direktè Laurent.